Bonswa tout moun, byenvini sou Chèche Konnen, emisyon pa w la. Kounye a w fin abitye avèk emisyon sa, paske se yon emisyon ke nou pase chak semèn sou Quête de Vérité oubyen sou Mon Foyer, Ma Communauté. Jodi a, nou pral diskite yon lòt sijè ankò, yon sijè ki trè enpòtan, sitou pou nou menm ki Ayisyen, ki konn gen timoun ki rete avèk nou, se yon kesyon restavèk ke yo rele an fransè enfant esclave. Se pa yon bèl mo, vrèman, pou nou rele timoun yo enfant esclave, men se sa l ye. Nou pral wè sa yo an detay avèk envite nou yo jodi a, les habitués de la maison, Doktè Océan, Doktè Barbier, nou pa gen lòt zanmi yo avèk nou jodi a, men nou kanmenm nou panse ke nou pral genyen yon bòn emisyon Chèche Konnen. E n ap raple w, plis n ap chèche konnen, plis n ap wè nou pa t konnen, plis n ap aprann, n ap reyalize nou p ap janm fin konnen. Bonswa, bonjou, nou salye Doktè Océan dabò, epi kòman w ye, Doktè Barbier osi? Bon, nou byen, nou byen. Nou te pase yon bon semèn. Nou, wè, nou pase yon bòn semèn. Men, dèfwa lè n ap gade bagay yo, n ap panse a yo, sa fè nou yon ti pe pansif e tris dèfwa. E Doktè Océan, semèn ou te anfòm? Wi, m salye nou tout, m salye tout moun ki abitye tande nou yo. Wi, m te gen yon trè bòn semèn. Konparativman a lòt moun, konparativman a lòt, kèlkeswa moun k ap viv sou planèt lan, ki nan yon sitiyasyon ki tris. M pase yon trè bòn semèn. Trè byen. E avan menm ke nou rantre nan sijè jodi a, anfan restavèk, anfan esklav, jan yo rele yo an fransè, ann nou pran poz pou tèm emisyon an, konesans se kle avèk mizik sa a. A toutalè. Yes, Ayiti! Pou sosyete nan k ap deprave, mizik sa ta sipoze tounen yon im nasyonal. Yeah, edikasyon se kle nan sosyete. Hey! Oh, oh. Hey, konesans se talen tankou lanmè. Lè w kanpe devan l ou bese w ramase a men w konnen. Se sa w ka kenbe nan tèt ou. Hey, konesans trase tankou yon wout san fen. Lè w mache, w mache, w fini pa fatige, pran l byen. Aprann chèche san twouve, twouve san chèche. Nou tounen apre mizik lan, e kòm nou konnen li, konesans se kle, le plis ke w konnen, se le plis ke w ap konprann kijan pou viv pi byen e kijan pou pran de bòn desizyon osi. Jodi a, nou pral gade dabò, avan nou kòmanse emisyon an, yon repòtaj ke CNN te fè quelques années de cela, se mesye sa a, mesye sa ki travay nan CNN ki rele Azacharia, ki te fè repòtaj la, e nou pral wè kisa l ap di nan debi repòtaj la, epi n ap pral diskite l aprè lè nou fin gade l. Se an anglè li ye, men l ap fè tradiksyon an an kreyòl tou pou moun ki pa pale anglè yo. An nou swiv sa ansanm. Nation of Haiti became the first country to legally outlaw slavery when former slaves overthrew their French masters in 1804. However, many children continue to work as indentured servants, known as restaveks, even today. Dane Liu and Carmen Russell report on Haiti's child slaves. Mon nom est Mathieu Méan. J'ai 13 ans. Je viens de Fond-des-Blancs. Je suis venue en août 2006 parce que ma mère n'a pas assez de moyens pour m'occuper. M gen 4 pitit, mwen pa fè anyen, mwen p ap travay, m p ap fè anyen ak timoun yo. Gen youn poutèt m pa ka pran swen yo, m pa ka okipe yo, li ale Pòtoprens. En Haïti, un restavèk, c'est un enfant qui laisse sa famille d'origine pour aller vivre dans une autre famille. C'est un enfant qui vient en général d'une famille très pauvre, en milieu rural surtout. Et c'est un enfant dont les parents n'ont pas les possibilités pour lui donner à manger, pour l'envoyer à l'école. Une fois arrivé dans la famille d'accueil, l'enfant travaille. M lave veso, m pase twal mouye. Lè fini m bale lakou. C'est un enfant qui travaille à longueur de journée et qui n'a pas vraiment de repos. La toute dernière loi qui a été promulguée 5 juin 2003, c'est la loi sur la solidarité familiale. En principe, il n'y a pas de domesticité infantile en Haïti d'après la loi. Mais dans la pratique, les parents continuent à envoyer leurs enfants en ville. Les gens continuent à ne pas considérer l'enfant en domesticité comme un enfant. C'est deux choses différentes entre la réalité et ce qui est écrit. Gen paran ki gen 8 timoun, gen 6 timoun, gen 10, 12 tou, gen timoun gen konn fè 14, 16 timoun. Ke nou konnen gen anpil moun yo ki fè yo bay timoun sa yo rete e al voye nan restavèk, se paske mwayen yo pa pèmèt yo pou yo pran swen timoun sa yo. Ou konnen ki lojman pou kite lopital? Wi, se li menm avèk sa m t ap bay. Sa gen 8 an, li gen 15. Ala ou poko konnen ki bò ka la ye? Non. M pè pou yo m ap bay la, men se kapab mwen pa kapab ki fè mwen ap ba yo. M ap bay yo. Paran sa yo toujou ap priye èske yo ta jwenn yon moun bay timoun sa rete pou pran swen timoun sa pou yo. Dans l'espoir demen si Dye ve pou si timoun sa ta rive yon bagay pou vin chanje fanmi an. Men pafwa sa konn pa rive paske moun yo bay rete a olye se yo konprann se lavi timoun nan k chanje, timoun nan vin pi mal. M ka di w m gen 13 timoun. Kèlkeswa yo mal manje, yo mal dòmi, men m rete avè yo kanmenm. E si tèlman m wè lè timoun nan rete ak moun nan, li pase plis mizè. Y ap ba yo kou, yo grangou, yo pa benyen, yo di. Pou l ba l yon ti manje, fò l travay. Men gen travay la l pa ka fè l. Li pa ka fè li, men depi se ka moun nan, fò oblije w fè, ou pa kapab. Mwen, pa se bagay m wè, pa bagay moun ap di m nan, bagay m wè. Se mwen k ap pale avè w la la, mwen menm lè paran m pa t kapab, se ka moun t ap pwomennen rete, mwen ki t ap woudou mizè m pase. Lontan lè yo te konn ap bat mwen, yo te konn mare m. Yo konn met bagay nan tèt mwen lè sa m te piti. Tankou depi m leve, m bale, m lave asyèt. Apre sa, si gen yon bagay yo di m fè l, ke m ap achte rad pou mwen, avèk bagay pou met nan pye m. 3 vè la m mande yon kòb, yo mande yon kòb nan lekòl la, m mande l, yo di e manti, yo kale m, yo pa ban m kòb la. E se sa k fè nou di sistèm sa a, se yon sistèm ki bay anpil pwoblèm. Nou te fè yon petisyon tou, nou te gen prèske plis ke 12 500 moun ki te siyen petisyon an, ki di ke moun Fondèblan, ki di ke yo pa dakò avèk sistèm restavèk la. E nou menm n ap travay pou tout timoun Fondèblan, pou nou wè si timoun sa yo kapab ale lekòl. Pou moun yo sèlman pa voye timoun yo nenpòt kòman al rete avèk moun si yo konnen moun sa a p ap pran swen timoun sa a byen oubyen pou pa mete timoun sa a lekòl. M te panse lè mwen te isit, yo te ka voye m lekòl. Lè w al lekòl, poutèt w al lekòl, se pou w ka aprann, pou w ka vin yon bagay demen. Si w pa al lekòl, ki sa k ap vin rive? Ou p ap janm byen viv, lè fini w ap toujou ret nan mande. Idéalement, ce serait de voir tous les petits-enfants jouissent d'une bonne santé, peuvent jouer dans un climat de sécurité, vivre dans leur propre famille, protégés. Tous les petits-enfants vont à l'école. C'est ce que j'aimerais voir, moi. E bon, e nou retounen, e nou gade videyo a, m espere ke nou pran nòt de sa ki di nan videyo a. Bon, jan nou te di li, nou pral tradui l an kreyòl, men nou kapab wè anpil sa k di nan videyo a, se nan langaj nou, nou konprann yo. Yo te tradui l sèlman an anglè pou moun ki pa pale kreyòl oubyen fransè. Alò, n ap kòmanse pou nou di dabò, daprè sa yo di rechèch yo, yo wè ke se 300, apeprè 300 000 moun, apwoksimativman 300 000 timoun ki nan sitiyasyon restavèk la. E yo menm pale de yon afè de 55 pousan timoun ki ale lekòl, se sa? Nan laj ki pou ale lekòl, pa ale lekòl. 55 pousan timoun ki nan laj pou ale lekòl. E yo pale tou de echantiyon sa de timoun de 15 a 24 an, jèn an Ayiti, ki pa al lekòl oubyen ki yo nan laj pou yo ta al lekòl, men yo pa al lekòl. Se sa, de 15 a 24 an? Ki pa gen anyen nan men yo. Wi. Ki iletre, ki analfabèt. Se sa. Alò, nou menm lè nou fin gade videyo sa, dokimantè sa, bon, kanmenm se yon ti dokimantè tou kout, pou jan bagay sa se yon gwo fenomèn li ye, si ta gen yon dokimantè ki ta fèt pou nou ta konprann tout sitiyasyon bagay yo, pran yon echantiyon de de timoun, m kwè yo montre nan dokimantè sa. Sa n panse, sa n konprann, paske pou l kòmanse dokimantè la, li di ke Ayiti se yon peyi ki endepandan, bon, premye nasyon repiblik nwa endepandant, epi nou menm jodi a, nou genyen odas pou nou ap mete timoun nan esklavaj. Ki jan nou ka remedye a yon sitiyasyon konsa? Paske se yon gwo pwoblèm sa ye. Bon, m pa konnen si doktè Océane vle entèveni avan. Ou mèt kòmanse. Bon, mwen, m ap kòmanse pa yon entwodiksyon avan ke m rantre nan vif sijè a. E se si ke lè yo di timoun nan esklav, se si ke gen anpil fasèt ki sanble avèk sa, men yo menm, moun sa yo k ap di sa, se pa kidnape moun nan t al kidnape timoun nan nan lòt peyi, oubyen nan fanmi li pou l te vin mete l nan travay, tankou yo te konn fè esklav yo dabò. Yo toujou ap poze yo an fezè de leson. Se pa kont, se pa vle di ke mwen apiye sa k ap pase a. Konprann? Men sepandan yo toujou ap vini kòmsi se yo menm k ap vin bay leson. Yo pa janm gade poud ki nan zye pa yo, yo toujou ap gade pay ki nan zye moun. Mwen, m ta ka di nou pa gen okenn leson pou n al pran Ameriken, paske se yo menm k ap peze Ayiti dabò pou Ayiti pa avanse. Ok, y ap sipòte tout kòwonpi ann Ayiti. Ok? Y ap fè tout manèv apati de anbasad yo pou yo gade peyi a kòmsi nan yon eta konsa pou yo kritike li, paske sa fè m panse te gen yon ensidan lè w ap li istwa yo ki te pase nan, se pa bò Matisan, non, Bizoton, kote te gen yon sakrifis, sanble yon timoun yo te sakrifye, yo pran bagay la pou yo di w Ayiti se yon pèp kanibal li ye, se yon pèp sesi, se yon pèp sela, konprann? Yo toujou ap chèche kote nou menm nou ba yo okazyon dèfwa pou yo pale, pou yo pwofite, pou y ap denigre nou osi. Premyèman, se si ke moun nan dèfwa yo bay timoun nan, se yon moun ki te deja dèfwa gen pwoblèm deja. Ok? Nan pwen okenn analiz ke yo fè pou yo wè si moun nan, menm sikolojikman oubyen ekonomikman, li an mezi pou l pran swen de pwòp fanmiy li, apre sa pou l al adopte. Si yon moun fè pitit, ou pa ka menm pran swen l, ou pa bezwen al adopte lòt. Ok? Men, eskize wi, doktè Barbier, se pa adopsyon sa ye, non? Non, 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 dèfwa, mwen di sa. Nan peyi devlope, yo p ap janm kite w adopte yon timoun vrèman vre. Wi, se sa. Yo pa kite yon timoun lakay ou si ke finansyèman, si gouvènman pa ka ede w finansyèman, oubyen gouvènman konprann ke w pa gen mwayen ekonomik. Wi, wi, wi. Alò, sa se yon bagay jeneral, yon entwodiksyon jeneral m ap fè. E kòmsi m ta di w, si yon moun ou pa ka pran swen timoun lakay ou, ou pa bezwen aksepte lòt, swa adopte lòt, oubyen aksepte pou yo ba w lòt timoun. Bon. Men sa ki pase, se sa soti nan Leta a. Ou konprann? E pa gen yon politik demografik ann Ayiti, yon politik de kontwòl dè nesans, oke? E pa gen ase lekòl non plis, paske menm dèfwa ou konn jwenn de fanmi ki gen 7, 8 timoun, epi li voye youn ou de lekòl, epi lòt yo rete, apre sa vin gen yon grann diferans lè w rive nan yon sal de klas, ou jwenn timoun ki gen 7, 8 an, lòt ki gen 4 an, lòt ki gen bagay, donk sa kreye anpil pwoblèm. Donk, sa se youn, pa gen ase lekòl, oke, pou timoun ki prèt pou ale lekòl, pa gen kontwòl de nesans, oke, e lè w fini ou jwenn yon pakèt timoun ki fèt osi ki monoparantal, paran ki monoparantal, fanm yo sitou, e gason yo gen dwa met pitit nan vant yo, lè w fini, e yo pa pran swen yo, dèfwa moun nan gen dwa gen madanm deja, li gen relasyon kolateral, l ap ansent jèn fi, l ap ansent nenpòt granmoun ap ansent jèn fi, ou jwenn pwofesè lekòl ap fè menm bagay la. Donk, se yon veritab dezòd ki fè ke nou rive la. Oke. M pa, sa m ap di a, e pa pou jistifye sa, men se Leta pa pran responsablite li. Oke, pou gen ase de lekòl, oke, pou l kontwole nesans, kontwole demografi lakay li. Ou konprann? Donk, pwoteje timoun sa yo tou. Oke. Men moun nan menm ki bay timoun nan, se si ke li di, bon, petèt y a voye l lekòl. E gen de sèten ka, moun nan voye l lekòl, tankou ou t ap gade ti gason yo di w l al lekòl, men lè l vin pote nòt pou yo peye, yo kale l, bagay sa yo. Men omwen, yo voye l lekòl, men esklavaj la, esklav yo pa t konn voye yo lekòl, okontrè, yo te gade yo konplètman iletre, yo pa menm kite yo pale lang yo antre yo menm, yo dispèse yo. Alò, nou pa gen leson pou Ameriken ap vin ban nou ke yo rete lakay yo, gade sa k ap pase lakay yo tou, y ap mete kou sou pye nwa k lakay yo pou yo toufe yo, epi y ap vin ban nou leson. Bon, nou menm ann eseye, n ap fè efò pou nou regle pwoblèm lakay nou, men sitiyasyon ke nou wè a, li inakseptab. Ok. Mèsi. Doktè Océan, nou gade l, e ou menm, kijan w wè kesyon an? Èske se fòt moun yo nèt, moun ki pran timoun yo, Leta, oubyen yo oblije, de pati yo oblije tonbe nan pyèj la? Ni moun ki gen timoun nan, e ni moun k ap pran timoun nan? Èske se pa yon pyèj pou yo toulède? Li yon pyèj pou toulède, men youn nan faktè ke nou sipoze vini avè l, se legliz. Legliz responsab tou nan tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Paske lè w ap gade konstitisyon Desalin te fè an 1805 lan, li te di konsa ke chak grenn Ayisyen sipoze genyen sa yo rele yon aprann yon metye manyèl. Si chak moun te gen yon metye manyèl nan men yo, mwen kwè ke li pa t ap fè sans pou yo vòlè sa yo rele childhood, pou yo vòlè sa yo rele anfans timoun nan. Anfans timoun. Yon timoun te ka toujou lave veso lakay manman l. Yon timoun te ka toujou ede papa l nan jaden. Lè endepandans lan fin pran, moun ki te esklav yo, te gen 200 konbyen mil esklav petèt alepòk, yo pa t fè distribisyon tè yo jan pou yo te fè l lan. E nou konnen ke bagay timoun te konn travay a paran, se sa fè Ozetazini sistèm lekòl la, li fèt pou sa, se kòmsi lè ete, timoun nan yo te konn travay nan chan avèk paran. Mwen konprann sa. Ou pa ka pran pòv pou mete responsablite paw sou pòv ankò, paske moun nan, ke timoun nan al lakay li, byen dèfwa yo pa genyen. Yeah, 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 pòv. Yo bay, lè moun nan andeyò, fenomèn andeyò avèk lavil la, kokobe Ayiti, fenomèn ke gen peyizan, gen moun ki soti lavil lan, sa se yon fenomèn nan tan ke n ap viv lan la, radotaj sa yo ap repete ankò. Paske se sèten de bagay ki reyèlman, bagay sa ekeran. Pou m soti, mwen, kote m soti nan sid lan, nan pwovens kote m te fè a, yon swadizan moun fèt Pòtoprens, ki dwa w pou ap vin rele m peyizan ou se sitaden, sa k sitaden an? Bagay tè a tè sa yo ki koze ke nou tonbe kote nou ye a. Si konstitisyon 1805 lan, chak grenn Ayisyen te gen metye nan men yo. Pwoblèm fenomèn ki gen an se bagay fè filo a ki kokobe nou ankò, paske edikasyon pèp la pa fèt. Se lè n vin, nou, anpil nan nou, paske mwen menm se peyi etranje ki fòme mwen. E m ap kap toujou di peyi etranje yon mèsi tou. Paske kote bagay la ye a, an nou mete les points sur les i, an nou kapab dirèk. Sa m wè k ap pase a la, si konstitisyon 1805 lan, li te aplikab, pa gen timoun ki ta sipoze rete devan pòt ka moun pou timoun nan, childhood timoun nan oubyen anfans timoun nan l vòlè konsa. Paske trauma sa yo, lè ti gason an di konsa ke. yo kale l paske l mande lajan lekòl. Li leve gen tifi nan kay la, bon, pa gen kesyon de tifi ti gason, se li k ap lave veso, timoun nan gen de lè lè l al lekòl, gen youn k ap pale, ou wè l ka eseye ap pale fransè, pran timoun sa, si l te gen yon paran ki te gen mwayen ekonomik pou te mete l lekòl nan yon vrè lekòl ki genyen sans pou ta wè kote timoun sa. Konbyen ti enjenyè ki pase nan sistèm sa? Konbyen medsen ki pase nan sistèm sa? Konbyen Bill Gates ki ta sipoze genyen ki pase nan sistèm sa? Konbyen jèn ti ayisyen ki kokobe mantalman akoz de sistèm restavèk sa? On lòt bagay nou sipoze konnen, peyi Dayiti depi an 1800 son konbyen yo legliz katolik pran peyi Dayiti anba men l. Men, swadizan Dye yo a ki nan Bib lan ki di kwase miltipliye latè a, fò yo gen kouraj pou yo di moun yo konsa ke planin avèk tan, planin sipoze fèt paske yon moun li son bagay ki imoral, son bagay ki abnòmal, son bagay ki amoral pou yon moun pa ka manje, l pa ka ba tèt li manje pou l gen 16 pitit nan tan ke n ap viv lan la, 2006, jis kounye a nou nan 2000, jis kounye a moun ap grennen pitit, lè y ale legliz yo di yo konsa ke Bondye di kwase miltipliye latè, moun yo pòdyab yo pa ka konprann ke se nan povrete, yo fèt nan povrete, yo rele sa povrete absoli, kote moun nan pa gen okenn anyen ki ka retire l ladan, li prale de jenerasyon an jenerasyon an jenerasyon an jenerasyon nan sik lan, e ke se pa chans youn nan timoun sa yo kapab fè yon efò ekonomik pou l kapab retire tèt li, men desandan moun sa prale de jenerasyon an jenerasyon an povrete. Youn, Konstitisyon an, 1805 lan, yo bani li. Legliz se li menm kounye a ki gen moun yo anba men yo. Kote travay legliz kounye a? Kote legliz? Èske ou panse ke legliz la li menm, li ta dwe montre moun yo afè de restavèk la, moun nan pa sipoze gon restavèk. Men èske legliz pral di sa, piske nan Bib la, yo di ke esklav, li dwe obeyi a mèt li. Paske moun nan, li jwenn nan Bib la deja ke ou ka gen esklav. Epi li konnen ke antan ke mèt esklav, menm si se pa konsa yo rele l an Ayiti, nan, paske pou moun ki gon timoun ki rete avèk li, li di m gon timoun ki rete avè m. Li pa di m gon timoun ki nan esklavaj lakay mwen. Ya, paske, eskize wi, esklavaj, jan se ke Doktè Barbier t ap esplike l, esklavaj la pa t gen libète, timoun nan ka gen libète pou l ale nenpòt ki lè. Men sikonstans finansye gen dwa kenbe l. Sa m vle fè konprann, kote legliz pou di moun yo konsa li pa fezab, èske legliz pa gen dwa, kèlkeswa legliz lan, legliz sou fòm krisyanis, pa gen pou l fè edikasyon moun yo pou di moun yo konsa ke non. Yo pou moutre moun yo les points sur les i, si ke ou pa ka bay 2 timoun manje, ou sipoze pratike planin, ou pa sipoze fè 7 pitit, 8 pitit, 9 pitit, 10 pitit. Se nòmal gen ladan ki pral restavèk ka moun kanmenm. Se nòmal ap gon popilasyon kote se yon ti minorite moun ki konn li, ki konn ekri, epi lòt minorite. Gon lòt aspè tou fò n gade nan kesyon an, se pa sèlman pwoblèm restavèk la non la pral kreye lè moun nan fè yon pakèt timoun. Li pral kreye delenkans tou wi, li pral kreye ti vòlè. La pral la tou. Lè w ap gade, lè w ap gade fenomèn bandi ki gen an Ayiti an, èske se pa, èske tout sa yo pa mennen tout sa la? Gen de lè, Doktè Barbier, mwen kwè ke toutotan moun yo pa pran konsyans yo menm, paske sistèm ke moun yo ladan, ni gouvènman, ni relijyon, se de sistèm sa yo k ap gouvène peyi Dayiti, avèk sistèm etranje a, se twa sistèm sa yo k ap gouvène Ayiti, se relijyon, ki relijyon, lòt la, kisa m te di ankò? Edikasyon, relijyon. Non, se relijyon. Peyi etranje, gouvènman. Peyi etranje, gouvènman, gouvènman ki sou lòd peyi etranje. Toutotan w ap gade yon ti peyi kou Ayiti, lè w ap gade sipèfisi Ayiti, lè w ap gade 80 pousan, m pa konn ki pousantaj ki montay, ke pa gen moun ki rete nan mòn ankò, tout moun se lavil. Bagay la se pa pi bon l ap vin pi bon, lè w gade si ke manman m fè 6 pitit, mwen menm mwen pase dèyè, sèl mwen menm mwen fè 6, yon sè m fè 7, yon lòt frè m fè 8, èske n konprann fenomèn nan kounye a, kòman popilasyon an ap monte? Epi popilasyon an ap monte, pa gen amelyorasyon nan kondisyon de vi moun yo, pa genyen travay, sa se youn, pa genyen tè pou moun yo plante ankò, bon, ki kote bagay sa prale la? Wi, men sa m ta kapab di, se si ke nou mete yon fado sou legliz, legliz kapab ap di moun yo kwase miltipliye latè, e menm kote yo te di bèt yo kwase miltipliye latè. Men nou konnen byolojikman, si depi moun te sou latè a, pa t janm gen moun ki mouri, yo te toujou ap peple, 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 se pa posib paske se ki fè lekilib byolojik, se lamò e mò e nesans. E nesans. Se sa ki fè ekilib byolojik, ok? E ou gade menm dan sèten peyi, ou konn peyi ki vin sipeple. Bon, se pa sèlman a lòm Bondye te di sa, li te di sa a bèt yo tou, se pa sèlman lòm li te beni, pou moun ki kwè ladan yo, se pa sèlman bèt, se pa sèlman li te beni bèt yo avan, de tout fason. Epi lè w fini, e ya kesyon de fanm te peche yo di a, men si fanm te peche, fanm te gentan entelijan anvan lòm, paske e fanm ki te manje fwi a pou te ouvri entelijans li avan, sa vle di Adan ki te kote l la, on vrè kon l te ye. Bon, Doktè Océan. Ok, m ap kenbe kò m. Ok, bon, alò revenons sur les choses, paske legliz, se si ke legliz gen yon wòl li a jwe nan edikasyon an, men legliz pa ka ba moun yo mwayen pou l ap kontwole lesans nan yon peyi. Li kapab patisipe ladan l osi. Men se wòl de Leta, paske menm si w ta di moun yo pou yo pa fè anpil pitit, men yo pa gen okenn mwayen, paske planing familyal la, l mande de mwayen pou fè l. Ok? Donk, si byen ke w jwenn plizyè jenerasyon nan yon ti pyès kay, ke w vin nan yon sòt de pwomiskwite kote timoun yo ap malad, ok, yo pa al lekòl, y ap malad, timoun sa yo prèske pa gen avni, y ap bwè dlo nan rigòl, nenpòt bagay. Donk, gon seri de pwoblèm sa yo pou yo regle, epi pou yo kreye anplwa pou timoun yo, men se Leta ki pou gon politik demografik, yon politik de planing familyal, yon politik de kontwòl dè nesans, tankou an Chin, ou te wè a yon sèten moman done, yo te enpoze Chinwa yo pou yo gen yon sèl pitit, ok, paske peyi a t ap vin sipeple, ok. Donk, se Leta ki pa pran responsabilite li. Se si ke legliz, ou pa ka, legliz gen yon wòl a jwe osi, a tit de patisipasyon, a tit nan edikasyon e moun nan, men se pa legliz ki pral ba moun kondon, ki pral ba moun sesi, ki pral ba moun bagay sa yo. Ou konprann? Doktè Barbier, rezon ki fè m di konsa ke lè w ap gade estrikti peyi Dayiti, lè w ap gade estrikti peyi Dayiti, Leta, kèlkeswa andeyò kote w ale, ou gen dwa Leta pa absan. Men w ap jwenn yon chapèl kanmenm. W ap jwenn yon tonèl kote legliz la kanmenm. Paske gen yon sèten de lye an Ayiti, yon sèten de zòn riral an Ayiti, Leta pa fè prezans li la ditou, esepte lè pou moun yo vote. Apre sa, Leta pa la ditou. Se paske pou mwen menm, legliz toujou la. E m pase nan, èske. Wi, men Doktè Océan, ou inyore wòl legliz. Wòl legliz, se la zonbifikasyon. Wi, men nan zonbifikasyon sa tou, yo ta sipoze fè moun yo konprann, paske petèt mwen konprann poukisa ke yo pa kite pou moun yo viv. Se yon sèl vi w gen pou viv, pou wè w ap viv, depi w leve w restavèk ka moun, ou leve, e moun yo pa konprann sa, e lè timoun nan rete devan pòt ka moun, sikolojikman timoun nan domaje pou jouk jou l mouri. Legliz pa gen pwoblèm avèk sa yo tou. Il suffit ke moun nan ki manm legliz la, li gen timoun ki rete avèk li, li mennen l legliz. Li fè l yon disip. Depi l fè l yon disip, legliz la pa bezwen konnen kijan y ap mennen timoun nan. Dayè, legliz la pa menm bezwen konnen kijan moun nan ap viv lakay li tou. Èske moun nan ap byen viv? Èske moun nan gen mwayen? Paske yo menm pa menm enterese a sa. Si moun nan gen mwayen, yo mande l pou l pote kòb. M pa konn si l gen kòb. Majorite moun ki nan peyi Dayiti p ap travay. E yo toujou, legliz yo ap byen mennen, legliz yo ap mache. Pi gwo enstitisyon k ap mennen peyi a, se legliz. Dayè, pèp la pa peye taks nan Leta, men yo peye taks nan legliz. Yo pa gen pwoblèm. Yo peye taks espirityèl. Men pa bliye, pa bliye ke an Ayiti moun yo gen yon konsèp, yo di w timoun se richès. Gen sa tou. Se baton vyeyès tou. Timoun nan se yon baton vyeyès li ye. Se sa. Donk yo itilize yon seri d'ekspresyon, men pwoblèm ki vin poze avèk teknoloji a osi, ok, paske mwen sonje, pèsonèlman, mwen soti an pwovens, nan milye riral, wè, m al lekòl, m te vin Pòtoprens. Ok, m rantre Pòtoprens, epi m te desann kay yon kouzin mwen. Men se nan yon sèl pyès kay nou te ye. Kabann pa l la, gen yon ti rido ki separe l konsa. Aprè sa, nou gen yon ti kabann pliyant, ou konprann, ou annik pliye l epi w tann ou dòmi. Lèswa, n ale sou Channmas a sèt epòk, epi n al etidye jiska minui, 1è, gade lè dòmi pran nou sou Channmas la. Lè w fini ap leve a 4è di maten ankò pou al etidye anba lanpadè, bagay sa yo, ou konprann. Donk, sètadi ke nou tout konnen yon sòt de bon, m pa ka di konfinman, non, ou konprann, sòt de mizè de se kote la, pwomiskwite, ou konprann, e dèfwa ou wè bouton ap leve sou kò, nou konn rele sa klou, li fè gwo absè, ou konprann, e, donk, vrèman, nou konprann sitiyasyon an, men kòm mwen m ap di li, e legliz, bon, legliz li menm, li gen misyon pa li, misyon l ap regle a, sa pa gen anyen a wè avèk byennèt fizik, ni byennèt materyèl moun. Dayè, l ap voye w, li di w sa w genyen anba li, li pral konstwi chato pou ou, ou pral mache sou pyè presye dan lespas, konprann? Epi, konprann, ou pral mache sou safi, sou sesi, sou sela. Pral mache sou lò, epi yo bliye. Sou lò, men lò k latè a ba yo l. Ok, ba yo sa k sou latè a, ou menm wa ganyen, ok. Men yo poko janm pwouve ke sa te fèt, yon bagay ke w pa janm pwouve ki te janm fèt, epi kounye a w ap ba moun di l ap fèt. Ou pa gen Men se pa jis pwouve a non, se egzistans lan ki pa la ditou an. Ben, se sa. Wi. Èske w konprann? Donk, ou wè ke edikasyon moun nan, e kòm mwen di nou, nou menm sa fè pa lontan nou soti, nou retire chèn sa yo, e nou pa t gen chèn nan nan pye nou, men kanmenm, mantalman, nou te anchene, ok? Donk, n ap fè pasyans, men sa ki pli dwòl la, se pa paske nou pa gen resous lakay nou, nou pa nan yon peyi, Ayiti pa yon peyi ki pov, Ayiti se yon peyi ki apovri li ye. Hein? Li plen resous ladan ke y ap eksplwate aktyèlman. Ok? Mwen sonje, m ap ban nou dè egzanp. Mwen sonje sou Latòti. Ok? Te gen yon swadizan yon gouvèneman popetwè li rele Latòti. Yo te jwenn yon seri de kanon ki an bwonz oubyen an nò, an bwonz. Yo di an bwonz li te ye, men gen dwa an nò li te ye tou, ou pa konnen. Yo te jwenn bò zòn pa lwen dè kay. Yo te jwenn konbyen kanon. Bon, ou pa janm konnen kote yo pase. Ou pa konn nan ki peyi yo ye, ou bay. Donk, nèg yo pa sousye pou yo pwoteje sa nou ganyen ditou, ditou, ditou. Ou konprann? Donk, nou gen yon pakèt pò. Sa vle di ke peyi Ayiti se yon peyi ki te kanmenm ase konstwi a yon sèten moman done. Ou te gen pò nan Miragwàn, ou gen pò nan Okay, ou gen pò nan Senmak, ou gen pò Okap, ou gen pò Pòtoprens. Ou konprann? Te gen mouvman, e dènyèman doktè Fils-Aimé di te gen Ayiti sou Christophe, se te dezyèm flòt maritim aprè Lèzetazini. Bon, sa vle di ke Ayiti se yon peyi ki vin degrengole a un point tel, a mezi ke nou swadizan n ap fè PhD, nou plen lekòl enjenyeri, lekòl m pa konnen la, konn yon nèg te di ki pa gen tèt ni pye, sa vle di ou pa konn kote l kòmanse, kote l fini. Wè. Donk, se Leta ki pa pran. Paske yo la pou yo vòlè. Mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, doktè Océan. Èske anbasad yo pa mete kèk, je sais pas, microchip oubyen nanochip nan sèvèl nèg yo pou yo dirije yo vè vòl sèlman? Non, mwen menm, men sa m toujou, men refleksyon m toujou genyen. Lontan m te konn di l, m te konn di konsa ke pase koulè nwa lan fòk ou fyè de li. Men gason nwa, m gen enpresyon gon bagay ki pa travay byen lakay yo, sa yo rele, èske critical thinking yo, m pa konn kòman yo di critical thinking nan. Panse kritik oubyen. Panse kritik, espri kritik. Espri kritik lan. Se pa espri de kritik non, espri de kritik. Se vle di moun k ap kritike pou ryen. N ap fè yon diskisyon la, n ap analize sa k ap pase a, n ap analize fenomèn nan. Yo pa gen, m ap mande èske moun sa yo, èske gason nwa sa yo, ki gen pouvwa, anpil peyi nwa, anpil peyi nwa se gason nwa k ap dirije yo, esepte kèk peyi nwa kounye a k ap fè mouvman, tankou lè w ap gade Rwanda, lè w ap gade kèk peyi toujou. Gen peyi an Afrik, an Afrik ou pa janm tande pale de yo paske moun yo tèlman yon ti jan byen, yo pa chèche vwayaje. Men yo pa gen rezon pou y ap pale de yo osi paske yo toujou vle montre w nou nan povrete mainstream yo. The thing is, sa m vle fè konprann mezanmi, desizyon, antanke dirijan. Desizyon w pran jodi a pou yon nasyon, l ap afekte plizyè jenerasyon k ap vini. Èske gason nwa gen yon pwoblèm mantal? Èske gason nwa. Doktè, m ap reponn ou paske m wè w sa fè plizyè fwa w sible, yo toujou di w en arrière d'un grand homme, il y a toujours une femme, ok? E se ke lè w ap pale, parlons de l'humain en général, paske fanm yo pa konpòte yo mye. Lè w ap pran fenomèn restavèk an Ayiti, se pa mesye yo k ap maltrete. Se si ke mesye yo gen dwa abize seksyèlman petèt timoun yo dèfwa, yo vin bagay avè yo, men se fanm yo dèfwa k ap pran cheve timoun yo, frape yo nan mi, fè yo fè tout bagay sa yo. Men gon lòt bagay tou, antanke òm, antanke òm, lè w wè maltretman, mistreatment, lè w wè y ap maltrete yon timoun konsa, li te ka pitit ou. Paske se pa chans ki fè pitit ou pa tonbe la, ki fè se yon pitit yon moun ki tonbe devan pòt lakay ou. Antanke òm, ou swadizan di se òm ou ye, poukisa w pa fè yon reyaksyon pou di konsa, non, si se te pitit mwen, li pa t ap la, fi sa se yon mechant li ye, ban m pran timoun nan m tounen l vè paran l, oubyen ban m fè yon bagay pou timoun nan, oubyen ban m pase yon lòd anndan kay la pou sa pa repete ankò. Anpil fwa, anpil fwa m konnen ke an Ayiti, lòske gen pwoblèm sa yo, konn gen menm des divisions, des prises de bouche, gen ti frape tèt ki konn gen ant madanm a mesye a, lan jesyon timoun sa. Paske mari a gen dwa yon ti jan pi soup. Avèk timoun yo. Avèk timoun nan. A, ou pale twòp avèk timoun nan, ou pa bezwen pale, ou pa bezwen di l mo sa, ou pa konsa. Men fi a li menm li toujou, li toujou, m pa konnen, m pa konnen si sa genyen a wè avèk le fèt ke fi a an Ayiti, nan mezon an, anpil fwa gason an gon gwo anpriz, epi li jwenn, li pwofite pou l jwenn priyorite l oubyen otorite pa l tou sou yon lòt ki pi fèb. M pa konnen. Anpil fwa, lè yon moun rive nan pwen kote ke l ap abize yon lòt moun, se paske li menm tou li abize, gon moun ki abize l. L ap abize l, gon abize, ki abize l. Gon moun ki abize l. Sa vle di ke si l pa ka reponn du tac au tac avèk moun k ap abize l la, l ap jwenn yon moun anba l pou l jwe wòl sa a tou pou l ap abize lòt moun nan. Se kòmsi se, li pa jwenn moun nan pou l reponn, li fè l sou yon lòt. Men, lè w pale de kesyon gason ki gon pwoblèm, nou te di sa deja, e Doktè Barbier di sa tou, èske gason nwa gon pwoblèm? Mwen menm, pou di, m pa kwè ke ou pa di sa, non, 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 ou di ke, alò, ou mansyone ke Doktè Océan di sa plizyè fwa, e li di sa plizyè fwa vrèman. Lòske li toujou di gason nwa genlè gon pwoblèm. Men se. Quand il s'agit de pouvwa, lè w ap gade ke, quand il s'agit de pouvwa, lè w ap gade tout peyi nwa ki genyen gason nwa nan tèt yo. Di m yon sèl peyi nwa, m pa pale de anpil, kit an Afrik, kit an Amerik, di m yon sèl peyi nwa ki genyen gason sou tèt yo, m konnen ke n a pral pran Rwanda, ki gen vrèman vre gon gouvènans kote kòripsyon an pa la, yo care, oubyen moun nan se pèp li wè, se prensip li wè, se amelyorasyon sitiyasyon moun yo l wè. Tande! Ou wè pèp ayisyen? Pèp ayisyen pa mande anpil non. Pèp ayisyen senpleman, nimewo 1, fòk moun yo sispann fè valè pitit ke y ap fè a, paske gon kote k ap rive, p ap gen ase dlo, p ap gen ase tè. Fò n mete, fò n kapab di moun yo egzakteman jan bagay la pral ye nan kous ke l prale a. Yon manman fè. Jan y ap viv la tou, ye youn k ap tiye lòt tou. Jan y ap viv la, epi aprè mikwòb, maladi a ap tiye yo tou. Non, non, non. Pase sa w sipoze konprann, depi ke yon moun fèt, gon sèten de mikwòb moun nan ekspoze avè l depi ke sistèm iminitè moun nan ede moun nan viv, si ke gen yon sèten de lè sistèm iminitè moun nan ede moun nan viv, menm si l ekspoze avèk li ankò, eksepte si moun nan gen yon sèten de kondisyon medikal ki pou, se kondisyon medikal la ki pèmèt imin sistèm moun nan pa fonksyone, si imin sistèm moun yo pa t fonksyone, pa t gen antibyotik, pa t gen vaksen, konbyen popilasyon ayisyen an ye kounye a? Li pa nan 12 milyon? Bon, fò l plis ke sa anfèt, wi, paske yo toujou ap minimize popilasyon sa yo. Li pa nan 15 milyon? Fòk li nan 15, bon, Ayiti, fò Ayiti ant 15 e 20 milyon dabitan avèk tout dyaspora l yo, tout bagay sa yo. Men yo toujou, yo toujou ap minimize yo. Se tankou nwa Ozetazini, depi ou fè sa w leve, ou tande yo di w popilasyon nwa a reprezante 12 pousan, 13 pousan. Alò ke lòt popilasyon an menm ap ogmante. Kounye a popilasyon Etazini an nan 300, konbyen? 360 konbyen milyon oubyen 360 konbyen milyon. Men yo toujou nwa, yo toujou bagay, yo toujou ap fè sa. Men, gon lòt bagay pou nou remake, n ap pale de gason nwa yo, gason sesi, gason sela, e kòripsyon. Bon, nan pwen peyi ki plis, bon, kiyès ki pi kòwonpi pase Trump? Tande. E lè w ap pran Macron, lè w ap pran Macron an Frans, lè w ap pran Sarkozy. Tande. Sarkozy, se pou sa k fè yo te gen pwoblèm avèk Kadhafi. Doktè Barbier, men sa m vle fè konprann. Ou ka toujou kòwonpi, men nan kòripsyon lan, fè kòripsyon lan yon fason pou moun ki anba w yo, moun ki mete w sou pouvwa yo kapab gon, ou kapab genyen omwen yon pla manje pou yo manje pa jou. Nan kòripsyon lan, bati kèk lekòl ekstra de sa w te vin jwenn nan. Nan kòripsyon lan, mete kèk lopital tou. Pa gen moun, tout peyi gen kòripsyon. Oh non, si yon moun vin di w la pa gen kòripsyon Ozetazini, moun sa a fou. Wi, se sa. Men nou gen yon gouvèneman federal isit, nou bagay wi ki sa ankò, li pran ladan la, bon, m pa byen site non, men tout moun tande tout bagay, yo te gen ankèt sou Kebèk nan bagay konstriksyon, ou konprann tout komisyon yo fè. Tout peyi gen kòripsyon. Tout peyi yo gen anyen li, men sepandan, Ayiti, ti resous ki gen Ayiti a, l pa anpil, fò w konnen ke gen yon pakèt moun ann Ayiti, e ti gwoup k ap mennen ann Ayiti a, ti elit la, Koute, ti elit la, pitit li l voye l al nan peyi etranje al lekòl. Donk li pa bezwen li menm enterese pou lekòl konstwi ann Ayiti. E li fonksyone avèk de gwoup elektwojèn. Sa pa enterese l si pa gen elektrisite ann Ayiti. Oke? Donk li menm se madan Sara entènasyonal li ye. Li pa enterese nan agrikilti. Paske l al achte pwodui yo an Dominikani, al achte l Miami, li vin yon madan Sara entènasyonal. Bon, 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 Doktè Barbier, pwoblèm mwen genyen. Lè w ap gade, mwen menm avèk ou, nou gen dwa peye lekòl pou plizyè timoun ann Ayiti. Paske do peyi Dayiti, peyi Dayiti se sou do nou l ye, nan dyaspora. Paske se nou menm ki lekòl, se nou menm ki antèman, se nou menm ki bwòs dan, se nou menm ki kòlgat la, se nou menm ki savon, menm slip lan se nou menm tou. E pa vre? Tout bagay se nou menm. Moun nan vivan, timoun nan fèt se nou menm, li grandi se nou menm, li mouri se nou menm. Wi men gen yon prelèvman yo fè tou. Lè w al fè transfè pou voye, pou voye pou ede yon moun, yo pran 1 dola 50 sou ou, bon sa yo fè avè l ou pa konnen. Tande, sa se yon lòt bagay tou doktè, doktè Barbier, men kesyon m pa ka konprann, se lè ke Ayiti, pou m ap mande kote, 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 kote jijman moun k ap dirije peyi yo? Si nou bezwen amelyore sitiyasyon moun yo, paske tout moun se machann ann Ayiti, pa gen moun ki ka fè, ki ka fè anyen, pa gen moun ki ka envante anyen, tout moun se machann. Poukisa tout moun se machann, poukisa gen de bagay nou pral achte l Sendomeng, Sendomeng, kisa Sendomeng fè pase sa ki fè ke nou pa ka, poukisa pò Sendomeng lan, li ouvè pou ke Dominiken ale an Chin, l achte an Chin, li vini, li vin vann Sendomeng, poukisa Ayisyen li menm fòk se Sendomeng pou l al achte nan men Dominiken ki deja achte an Chin? Poukisa dyaspora gen kòb, gen moun ki nan dyaspora ki gen lajan, ki ta renmen al an Ayiti, ki al achte an Chin, ki pou vin vann an Ayiti? Poukisa sa pa fèt? E tant lajan ap rantre nan men Ayisyen an, se tant lan l ap ede timoun sa yo, se tant lan l ap ede lòt ankò. Nou pa konn wè nan peyi isit, se yon biznis ki fè yon lekòl nan yon zòn, se yon biznis ki fè yon sant nan yon zòn, se yon biznis Men se pwoblèm ki pase, w ap byen al achte an Chin, byen al achte ayè, sètadi ke lè w pa pwodui lakay ou, ou vin yon konsomatè anbilan, tankou yon animal anbilan k ap konsome sèlman, ou pa pwodui anyen. Donk, Dominiken li menm, li gen agrikilti lakay li. Se si ke l gen dwa achte sètèn choz an Chin. Men pa bliye ke jan Ameriken ap fè l kounye a, l ap chèche pou l fè Dominikani yon sòt d'Izrayèl nan Karayib la. Ok? Paske dènyèman, ou genyen ofisyèl ameriken ki rantre ann Ayiti, ki rankontre, je sais pas, swa premye minis ou ot, lè annik ale an Dominikani, yo siyen kontra de plis ke 2 milya de dola d'investissement. Bon, yo pa envesti yon senn ann Ayiti. Men, eskize, nou pa ka mande pou, tande, kòman n ka mande etranje vin envesti lakay nou lè ke chak 2 mwa peyi lòk? Se tout bagay sa yo ki fè ap toujou gen ti restavèk. Lè, ki jan nou pral mande, kòman mwen menm, si m gen 200 000 dola ameriken, m ta renmen al nan peyi m, m ta renmen fè yon bagay, paske anpil dèfwa moun yo pa konprann ke ou menm ki sot aletranje an, se ke lè w vini, se paske w vle ede. Ou te ka kenbe kòb ou nan bank kote li ye pa bò isit lan, ou rete nan retirement house ou, ou rete nan retirement kay ou, ou pa ale. Men lè w ale a, se pa kòmsi se rich ou pral rich. Men moun yo pa konprann sa. Ann mande, ann poze yon kesyon. Ap toujou gen ti restavèk. Leta pa fè travay li. Lè ke peyi lòk chak 3 mwa, Peyi lòk chak 4 mwa. Ou gon opozisyon ki pa menm konprann sa sa siyifi opozisyon. Ou gon tout moun vle prezidan peyi Dayiti. Pandan tout moun vle prezidan peyi Dayiti, prezidan sa moute, pa gon peyi m poko janm wè yon bagay konsa, peyi prezidan sa moute, pandan 5 an prezidan moute, swadizan legal, kèlkeswa jan sa te pase a, peyi lòk, ann gade ane lekòl la timoun yo sot mal pase, ap toujou gen ti restavèk. M sot peye lekòl pou plizyè timoun la, lekòl la moute prè de, lekòl la te soti nan 3000 dola, l moute 5000 dola pou lòt ane. Timoun yo pa fè 3 mwa lekòl. Lè w ap gade yon timoun ki soti nan high school ann Ayiti, konpare ak yon timoun ki soti high school isit, se pa menm bagay li ye kounye a. Se nan edikasyon m ye. Restavèk la ap toujou la lè tout faktè sa yo. Se nòmal. Pou Ameriken al depanse 2 milya, envesti 2 milya de dola an Sendomeng, Dominican Republic, li pa envesti yon goud nan peyi a. Èske tout ti restavèk sa yo lè gen manifestasyon, se pa yo menm k ap rele kont yon sistèm yo pa menm konn kont ki Wi, men lè w gade, pran byen, lè w gade Venezuela ki te gen yon pwogram k ap ede peyi nan Karayib yo, ok, avèk petwòl depi sou Hugo Chavez, Ayiti benefisye anpil. Bon, lè ke pou yo bezwen yon vòt, pou yo ba Venezuela pwoblèm, ou konprann, Ayiti se youn nan peyi ki vote kont Venezuela. Kouman w ap imajine w moun ki pouse l pou fè l vote kont Venezuela, l p ap ba w yon sou. Bon, Ameriken men kijan l ye, li itilize w, lè w fini ankò l vin arete w. Ok, pran Guy Philippe. Guy Philippe, se te ap travay pou Ameriken, li menm depi an 2004 k ap fè gè, k ap fè bagay, kraze, brize tout ti pòs polis, li soti nan Nò, tout bagay, l ale bò Jeremi, yo peste l, li bay, men lè yo bezwen l, èske yo pa arete li, yo voye l, kounye a l pa, èske li pa Ozetazini li ye? Donk, lè konsa yo sèvi moun nan, Men tande, se ou menm, se ou menm ki pou konnen. Se ou menm ki pou pran tout egzanp sa yo lè w nan politik, pou konnen se sèvi y ap sèvi avèk ou, se ti restavèk ou ye. Men se pou sa k fè m menm mansyone l la pou yo konprann ke se sèvi y ap sèvi avè w pou kraze peyi w, paske se pa etonan ke ou wè yon timoun ann Ayiti, yon moun ann Ayiti, li gen mezon papa li, epi yo ba l yon ti monnen, yo di l al met dife ladan li, l al met dife, yo ba l ti monnen, aprè sa l konnen se nan lari l pral ye. Tandiske sa ki genyen, se lè m ap poze kesyon an, anpil moun gen dwa kritike mwen aprè yo fin gade videyo sa, se kesyon m ap poze a, byen dèfwa, èske moun nwa ki nan gen pouvwa nan men yo, yo reflechi? Lè m di pouvwa, tande, yon moun ki gen yon zam nan men l, li gen pouvwa wi. Yon moun yo bay 100 dola t gen dife nan men l, li gen pouvwa. Tout peyi nou bezwen ale yo, paske se pa tè a k pa bon, se moun yo, se konsepsyon moun yo. Tout peyi, tout moun ta renmen ale an Ewòp, tout moun ta renmen ale peyi ewopeyen nan tan lontan yo ke, e sa fè tout kretyen toujou di konsa ke Dye ki nan Bib la, fòk se Dye ki nan Bib la pou yo adore, paske tout moun vle, anpil ladan yo lè y ap jene se yon viza yo bezwen. Epi aprè sa pou yo rete nan peyi, nan peyi frè yo. Men, yo bezwen viza pou yo ale anwo, yo bezwen viza pou yo ale Ozetazini osi. Paske tranzit lan se de Ayiti a Etazini, Kanada, Lafrans oubyen peyi ewopeyen ki byen devlope, aprè sa pou y al nan syèl. Men se konsa tranzit lan ye. E pa konsa tranzit lan ye? Tranzit lan se konsa l ye. Men sa n ap gade, lè w ap gade yon sèten de peyi Ewòp ki trè devlope, relijyon, men pa genyen, gon sèten de peyi Ewòp, popilasyon an ap aje. Pa gen ase jèn. Nou konprann sa m ap di an. Wi, wi, wi. Sa te pase an Itali dènyèman, yo t ap montre w ke popilasyon an. Sa fè ke relijyon pa di medam yo konsa ke fè pitit. Paske m sonje gon lè m te Kanada, m te wè yon advertisement ki te di, un enfant, 10 enfants, un enfant, 10 enfants, 10 enfants si je veux. Men nan peyi, se la pou m di nou konsa ke, jan nou di an, gason nwa lè l gen pouvwa nan men l, fò l ka kòmanse reflechi pou l wè depi 1804 pou jouk jounen jodi an nan ki eta w ye. Bon, di mwen gason ayisyen yo. Ya, tande. Yo gen dwa mete pye, yo gen dwa mete pye sou kou w. Men ou konnen twou n ladan se nou k fouye twou a n mete tèt nou. Yo gen dwa mete pye sou kou w. Si popilasyon an te edike, si chak moun k ap fè 16 pitit yo te edike, gen fason natirèl ou kapab fè 2 pitit, ou pa fè plis ke 2. Si yo te, sa Desalin te di a, an 1805 lan, si tout moun te gen yon konesans minè de kòman ou ka pwoteje tèt ou, fòk ou moun ou ka reflechi. Anpil dèfwa moun sa yo ki nan andeyò sa yo, yo pa konnen ke lè w ap fè sèks avèk gason an, depi gason an pral vini fè l retire peni l, fè l ejakile deyò. Ou pa bezwen. Menm si sa ankò gen dwa rete yon ti bagay epi li rebobine ankò epi sa rive. Se pa sa sèlman, men ban m di w, menm nan Bib la, yo di w ke se yon peche sa ye lè w fè retrè sa. Se yon gaspiyaj, moun nan li menm, majorite moun, bon, m pa konn si tout moun konnen l, paske se nan Ansyen Testaman an ke l ye, e bagay sa a. Ou konprann? Moun nan genyen plizyè bagay k ap pale avèk li. Prèt la ap pale avèk li, li menm tou sa l fin konnen an, l ap pale a tèt li, èske l dwe fè sa? Menm itilizasyon kondòm. Wi, legliz te, legliz katolik te di piga moun itilize. Non. Menm kwè yo te montre ke pap e Vatikan gen envestisman nan endistri kondòm. Tande, legliz katolik ap di pa itilize kondòm nan peyi tyè mond yo, men yo pap janm oze yo pou yo di yon fanm italyèn, yon fanm amerikèn blanch ki trè edike, ki gen yon doktora nan men l, ki gen yon metriz nan men l, ki ka okipe tèt li, ke li pa sipoze itilize kondòm lè l ap fè sèks. Poukisa yo pat vle peyi nwa yo? Se peyi nwa yo pou y al kokobe pou yo di pa itilize kondòm. Pou ki rezon? Alepòk lè HIV t ap mache touye moun, se moun nwa yo ki t ap viktim, se moun nwa yo te bezwen mouri. Men, an nou gade yon kesyon. An reyalite, menm si m pa poze, menm si m pa poze kesyon an, menm si m pa poze kesyon an, men m panse ke nou elabore sou li. Pa egzanp, nou di, nou eseye gade pwoblèm nan, nou wè ke pwoblèm nan se pwoblèm mank de kontwòl nan fè timoun. Se youn ladan l. Men gen yon lòt pwoblèm, se yon pwoblèm edikasyon an tou. Gen yon lòt pwoblèm, Leta pa pran responsabilite l. Legliz ki se yon gwo enstitisyon nan legliz nan peyi Dayiti pa pran responsabilite l. E moun yo tou pa pran konsyans. Paske lè w gade, menm si depi w gon konsyans lan ou, trete yon timoun, gon yon jan pou trete yon timoun, ou konnen timoun nan menm si l pa pitit ou, men se yon èt imen ke l ye. Gon yon jan pou trete l. Ou pa ka trete l nenpòt kòman. Pa egzanp, yon timoun ki ret ka yon moun. Ou konn ki pwoblèm m wè k genyen an Ayiti? Pwoblèm nan, menm si nou di enstitisyon yo se pwoblèm, men pwoblèm nan se lòm nan menm. M gen enpresyon, jan w ap di, ou toujou di l, ou toujou di ke lòm nwa ki gen otorite nan men yo gon pwoblèm. Èske yo gon pwoblèm? Men se pa lòm nwa la sèlman, se lanasyon antyè ki gen pwoblèm nan. Paske gon gerizon. M sonje Martine t ap pale sa lotrejou lè nou t ap fè emisyon avèk Carole Demesmin. Nou t ap pale de èske pa gon, èske se, alò l te di ke jan l te poze kesyon l lan, se kòmsi nou soti, nou pran endepandans nou, se kòmsi tout bagay nòmal, nou rantre, n ap viv. Pa gon gerizon pou pèp sa, poko gon, paske gon bagay mantal, gon bagay ki kraze nan moun nan. Pa egzanp, lè yon moun, lè Ayisyen an pran pouvwa, se pou yo ta fè yon etid pou yo gade poukisa Ayisyen an, lè l pran pouvwa, li bezwen rich, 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 se kòmsi kòb ap fini, se kòmsi tout bagay ap fini. Pa egzanp, depi yon moun ta gen 1 milyon dola, avèk 1 milyon dola, ou ka viv nòmal, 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 nòmal. Poukisa ou bezwen pran 20 milyon, 30 milyon, 50 milyon, 80 milyon pou gen tout kòb sa? Se paske, anpil fwa, sa n kapab di, èske se pa paske moun nan tèlman soti nan, li soti ba? Se menm jan yo di gen yon seri de timoun, lè yo pa t jwenn, lè yo vin jwenn, yo toujou ap sere anba zorye yo, yo ap sere anba kabann, paske yo pa konn ki lè y ap jwenn ankò. Èske se pa yon pwoblèm mantal, yon pwoblèm sikolojik ki fè ke lè moun nan monte nan pouvwa, li panse ke fò l pran, pran pou l akimile, paske l pa vle al nan povrete ankò, paske l sot nan mizè. Ou wè, li pè mizè a. Men, afè de jan y ap trete timoun yo, m panse pèsonèlman se yon pwoblèm de kè ke l ye. Paske timoun sa a ou wè k ap travay lakay moun nan, pa travay non, ki rete a moun nan, timoun sa a, li travay depi, se li k leve pi bonè. Depi 5 è di maten. Se li k kouche pi ta. Epi, li pa menm manje l ap manje a, se manje nan chodyè a. Se lè tout moun fin jwenn manje. Ebyen, se pa sa senpleman. Se lè w ap gade sikolojikman, m li plizyè papye anvan, an papye ki pibliye pou y ap montre, yo rele sa child labor. Paske sa se on free child labor li ye. Sa se on travay timoun ki pa peye. Omwen gen lòt peyi kote timoun yo gen yon ti salè plizoumwen. Yo montre w ke sa afekte timoun nan non sèlman sur le plan psychologique pou tout rès vi l, sa afekte menm si timoun nan ta vin kite. Paske gen de bagay lè w sibi yo nan lavi, yo afekte w nan tout domèn. Paske panse sa yo, e se, nou konn wè lè y ap di konsa ke gen de lè, de nos jours, lè y ap trete moun an jistis, yo pa trete moun an jistis senpleman paske moun nan ba w kou fizikman, men emosyonèlman, gon fason moun nan trete w, e tiye l tiye w. Paske nou konn sa. Nou konnen Wi, sikolojikman. Sikolojikman. Non sèlman timoun yo fizikman yo abize timoun yo, sikolojikman yo maltrete timoun yo, vèbalman. Vèbalman, gen de moun ou konn tande k ap repete yon sèten de bagay bò a yon sèten de timoun. W ap mande moun nan, men ou se yon moun, ou pa ka konprann ke se yon moun ki devan w lan tou. E tout bagay sa yo ajoute, vè demen si Dye ve, sa pral aji sou timoun nan lè l vin gran, l vin gen pitit pa l, li vin gen fwaye pa l, sa pral tounen yon kochma pou li. Sa ap pèmèt ke gon sèten de desizyon ke timoun sa pran, se akoz de sa yo, sa ka pèmèt timoun nan, si timoun sa se yon timoun ki vle mechan, gon sèten de eksperyans timoun sa yo fè devan pòt kay moun ki ka koze timoun sa yo vin rantre nan sòt de gwoup kounye a ki fè gwoup sa yo se yo menm ki kapab. Nou konn wè lè timoun isit yo rantre nan gang, lè timoun nan rantre nan gang. Lè w ap gade fenomèn de bandi ki gen an Ayiti an, konbyen nan timoun sa yo petèt ki te rete devan pòt kay moun ki fè pati de gwoup sa yo, ki ap chèche revanj pou sa yo te fè yo. Wi, men lè w gade fenomèn nan Ayiti, se ke yo itilize jèn yo a tout fen. Lè w ap konn gade lè manifestasyon te konn fèt, y ap boule pne dan lari, ou wè de timoun, jèn timoun, e mwen, nou wè sa, te, timoun nan gen dwa, timoun nan boule kawotchou, epi l gen dwa, machin gen dwa pase, epi l kouche atravè sou li, al di, men si w kapab pase sou mwen. Ok, yo itilize yo a tout fen, e ou jwenn yon pakèt timoun bò zòn Site Solèy, konprann? E dèfwa yo genyen yon moun, timoun sa yo ap mande, men gen dwa se an gwoup yo ye, se moun ki voye yo, gen yon patwon k ap voye yo vin mande. Donk yo itilize yo a tout fen, e se pa sèlman an Ayiti. E lè w gade, si nou vle, e n ap pale de Ayiti, evidaman, e n ap pale de timoun an Afrik, ou yon seri de jèn timoun y ap montre w k ap fizi nan men yo, epi k ap fè lagè, ki nan makiza, ki nan tout bagay. E lè w gade o Mwayen Oryan, nan gwoup Eta Islamik, nan tout bagay, ou jwenn timoun sa yo k ap kouto, k ap koupe bagay moun, k ap fè, bon, e k ap wè tout dezatwosite devan yo. Donk, pandansetan, an Oksidan, lè w ap mande, men kilès k ap pwovoke dezòd sa yo, keseswa an Siri, keseswa o Mali, keseswa nan tout bagay sa yo, toujou gon men. Moun yo menm toujou panse se yon men metafizik li ye, se pa men metafizik li ye. Men an dwa fonksyone a distans. Ok? Men yo toujou gon moun ki dèyè yo, ok, k ap fè bagay sa yo. Ok? Donk, m kwè ke nou dwe ase entelijan, konprann, e nou menm an Ayiti, pa egzanp, bon, Ayiti, se pa paske nou pa entelijan, se paske, bon, e lè n ap pale de poukisa k fè moun yo renmen lajan konsa, fò w pa bliye ke, pa egzanp, yon minis an Ayiti, konbyen tan l dire? E dènyèman, avan premye minis sa a te la, pandan premye minis sa a te la, gen 4 komisè di gouvèneman ki pase an 48 è. Swa 3 ou 4, yon bagay konsa, an 48 è. Donk, moun sa a, lè w pran yon minis an Ayiti, ou mete l la, swa se minis dè travo piblik, minis de la sante, li konnen se 3 mwa anvan l pran konesans dosye nan ministè l la, ok, Donk, lèt de bagay li gentan prepare deja. Donk, sa vle di si w ba yon moun ki nan travo piblik, yon minis, ou ba l lajan pou l al fè wout, premye plan l ap fè, e plan kay li. Paske l konnen l pa la pou lontan. Ebyen, se tout bagay sa yo ki kreye, sa yo, ki kreye yon sòt denstabilite. Lè w pa gen stabilite, si w pa gen stabilite, tande, moun yo genlè pa konprann. Toutotan pa gen stabilite sosyal, p ap gen stabilite politik. E toutotan pa gen stabilite politik, p ap gen envestisman. Toutotan etranje, ou pa ka, avèk tout pil moun sa yo ki gen nan peyi sa, pou gouvènman sa, ou konnen, Toutotan sa Desalin te di an 1805 lan, toutotan ap gen moun ki iletre an Ayiti, toutotan moun yo pa konn li. Se youn nan rezon ki fè ke lè w ap gade gon sèten de pèp, lè yo soti nan peyi yo vin pa bò isit Ozetazini, Kanada, gen de travay nou menm Ayisyen yo, nou fè, yo p ap fè yo. Paske yo te soti nan peyi yo avèk yon sòten de baz. Ou wè, travay manyèl, m swete ke gen jèn Ayisyen k ap gade videyo sa. Konsèp ke yon moun konn pale fransè, se yon moun ki edike a, retire l nan tèt nou. Konsèp ke yon moun konn pale anglè, se yon moun ki edike a, retire l nan tèt nou. Konsèp ke n ap fè yon sèten de filozofi ann Ayiti, bagay ki pa sou moun nan ankò, bagay medyòk ke y ap fè ann Ayiti yo. Nou, yo ban nou yon egzamen final, nou panse ke nou fin rive, nou pa vle aprann metye manyèl lan, retire bagay medyòk sa yo nan tèt nou nan tan n ap viv lan la. Toutotan ke nou menm jèn yo, nou pa pran destine nan men, toutotan pou 1000 goud, n a pral mete kawotchou deyò a. E lè yo mete kawotchou deyò a, depi jou m wè y ap boule kawotchou, Ti Mari pa moute, Ti Mari pa desann. M gen enpresyon Ti Mari se pi mal li vin pi mal. Kondisyon pèp la se pi mal li vin pi mal. Plis timoun nan lari toujou, paske plis moun nan povrete. Si omwen te gon sòt de stabilite, menm lòske, ou konnen sa m reyalize, si nan chak ti kay ki te gen, te gen yon grenn moun ki t ap travay, soulajman pèp la l t ap diferan. Men toutotan ke konsepsyon moun yo, toutotan konsepsyon yo pa chanje, bagay ke enstitisyon ke n ap voye lajan ba yo a, yo pran lajan sa yo al envesti yo a, pase sa moun yo pa konprann, enstitisyon legliz ke y ap bay lajan yo, yo pa envesti nan peyi an pou, pase se pa fondatè legliz yo, se pa Ayiti yo, e pa Ayisyen yo te ye. Fò yon pòsyon nan kòb la ale kote fondatè yo soti an. Se sa yo pa ka konprann nan. Toutotan ke jèn yo, y ap tande, y ap boule, y ap koupe, y ap boule, e ke bagay bandi ki an Ayiti yo kontinye, peyi Dayiti se pi mal l ap vin pi mal, pase se plis moun k ap fèt. Lè w ap gade jèn timoun an Ayiti 15 an ap fè pitit, 14 an, gen timoun 13 an k ap fè pitit an Ayiti. Ki valè popilasyon k pral gen la? Ki valè, nan 10 an ankò, konbyen moun ki pral gen nan peyi a la, nan 10 an ankò? Men, gon bagay tou, fòk nou gade kesyon sa tou, avèk, paske lè ap avanse sou nou, fòk nou epize kesyon yo. Men, fò n gade, lè yon moun p ap travay, moun sa toujou gen tandans, pa gen okenn lwazi nan peyi Dayiti. Lòske moun nan rive laswè, se le sèks pou l fè pou l santi l byen, omwen bagay konsa, epi l ap fè sèks, epi l ap fè timoun. Epi yo pa menm pwoteje tèt yo menm. Men, se yon bagay ki dwòl, si, alò, mwen, m pa bezwen pè di li. Mwen, jiska 20 an, sa papa a manman m dòmi. Donk, m konnen n ap ri, men se des expériences, ok. Bon, ou menm w ap di sa, mwen menm, m te avan, menm avan m marye, se nan kabann manman m, se nan kabann manman m. Men, gade, jiska prezan, mande m ki sa k te pase, franchman, m annik kouche, m dòmi inosamman. Bon, lè w piti, si pa aza, epi dòmi pran w fè pipi, w di se liten k monte w. E tande, men se yon sòt de pwoteksyon l te ye pou ou. Li te yon sòt de pwoteksyon. Tande, men, e sa fè ke gon lwa ki te swadizan t ap pase nan peyi Dayiti, kote ke, m kwè ke yon timoun, kòman prezidan te di, a 15 an? Kòman lwa te ye ankò? 15 an, li kapab Marye? Non, non, pa marye. Aktyèl, bagay ki te fèt aktyèlman yo, dènyèman. Wi, wi, wi. Wi. Li kapab gen relasyon seksyèl, m kwè. Konsanti. Li kapab fè, li kapab gen relasyon seksyèl oubyen li kapab marye, m kwè, yon bagay konsa. M kwè ke, non, li gen dwa, non. Se tèlman, bon, nou, te gen pwotestasyon k ap fèt, nou pa menm konnen, e se sa k pwoblèm nou an pasan. Nou plede manifeste, e depi ki lè ke y ap manifeste ann Ayiti, pa egzanp, pou gouvènman ale, pou sesi ale, apre sa, tout bagay rete konsa, ou tande tout bagay frèt. Anyen pa fèt. Epi apre manifestasyon yo, kondisyon pèp la vin pi mal. Men se sa, se kraze brize w ap kraze brize. Lò ke ou konstwi yon wout, kounye a ou brile kawotchou ladan, bagay ki sou li rezin nan, ou fonn. Pwès la ale, wi, asfalt la ki se yon lwil li ye. L ale, se sa fè ap gen twou, Epi moun yo menm, non sèlman sa, èske wout yo, yo fèt nan estanda ki pou valè machin? Si vin gen anpil machin de pwa lou k ap kouri nan peyi a, èske wout yo gen estanda vrèman? Bon, an efè, nou vini, nou elabore anpil sijè restavèk la ann Ayiti. Mwen menm, sa m kapab di, se yon bagay ki inakseptab, ok, pou moun ap maltrete, men gade osi, si yo ta fè yon etid, pa egzanp, Ayisyen renmen toujou ap chwazi sijè pou yo fè tèz e doktora, y ap chwazi sijè nan peyi etranje, yo pral chwazi Heidegger, bon, doktè Fils-Aimé te fè mea culpa li. Ou konprann? Men si yo ta fè etid pou yo wè jan sètèn fanmi ayisyèn maltrete menm timoun pitit li menm, Konprann? Alò, vwa timoun ki rete lakay li, paske dèfwa, yo toujou bay timoun nan, se de mo pejoratif, konprann? Y ap rele timoun nan makak, y ap rele li yon seri de bagay, ou konprann? Dèfwa pitit yo, oke? Donk, nou wè ke gen yon edikasyon ki pou fèt, oke? E menm nan vokabilè la, e lè w tande moun nan di w, gade figi timoun nan, li ta ba l yon souflèt, li ta fè sesi, li ta fè sela. Donk, tout se de mo, lè timoun nan fè yon bagay, li mete l ajenou pou imilye li, se paran l k ap fè sa. Dèfwa, yo konn menm mete yon gray, yo fè timoun nan mete ajenou l sou yon gray, yo fè l mete ajenou dèyè chèz, ou konprann? Epi, yo gen rigwaz, yo gen haso, yo gen matinèt, yo gen sentiwon, ou konprann? Donk, Men, eskize, gen yon lòt bagay, Doktè Barbier. Apa m tande nan, gen lekòl ann Ayiti, y ap kale timoun toujou. Bon, mwen, m ta renmen adopte yon timoun oubyen m gen yon pitit m mete l nan yon lekòl ann Ayiti, yon moun leve men sou li. Bon, m pa benyen kacho, mwen m obsève sa dènyèman, an 2018, m t al rekonstwi yon lekòl nan yon zòn, e se yon lekòl legliz li ye, e mesye pastè a li menm, timoun yo rive an reta l avèk rigwaz li, timoun nan lonje men l konsa, e y ap bay, bon, mwen, Sa se abi! M pran videyo a, epi, e bay, donk, se yon bagay ki la toujou, ok, Nan tan moun ap viv lan la, nou wè sikolojikman, nou tèlman, paske pou moun nwa, men sa m reyalize nan kilti nou, paske se Ayisyen m ye, m ap pale selon Ayisyen, m pa konn pou lòt moun yo. Quand il s'agit de la, nou pa janm panse ke la gen pwoblèm tou. Nou pa janm panse ponyèt la ka malad, la ka malad, tèt, bouch la ka malad, men la pa janm ka malad. Li pa fè sans nan tan moun ap viv lan la. E se youn nan rezon ki fè petèt jan de bagay sa yo avèk le tan, yo tèlman akimile nan nou, se li menm ki vin define nou, se li menm ki vin pèmèt kòman nou reyaji avèk moun. Se jan de bagay sa yo ki vin pèmèt vè demen si Dye ve, kijan, pa senpleman sa non, n ap pran enstriksyon legliz tou, ki se yon lòt faktè, paske legliz toujou rann ou koupab, e lè w koupab toutan w gen tandans pou lash out. Nou konprann si, lè m di lash out lan pou w kapab reyaji nan yon fason, paske tout sa yo tou, paske lè w toujou peche, w peche, w peche, w peche, w pa janm kapab sen tankou Dye sa ke yo di w pou adore a, li kreye yon sòt de fristrasyon lakay ou, li ka menm kreye yon sòt de depresyon lakay ou, li ka menm koze ke w gen yon sèten de behavior. Lè ke yon timoun, ou pran tout bagay sa yo, w akimile yo, ou pran abi seksyèl yo. Bon, abi seksyèl an Ayiti menm, sa se yon bagay, sa se yon lòt show m ta pale de li. Abi seksyèl ke moun sibi. Pa bliye timoun sa yo restavèk yo tou, a yon sèten moman done, yo abize osi. Ni gen de lè, ni papa ki nan kay la, gen de lè, lè gen kouzen, madanm nan, oubyen gen de lè. Ni gason, ni fi tou, hein, ni gason, ni fi. Paske lè yo pale de abi, yo konn pale de abi le plus souvent, se kòmsi se fi, men yo. Se fi, men wè, gason yo, ti gason yo tou, yo seksyèlman, yo abize. Lè w ap gade tout sa yo, yon timoun ki emosyonèlman ou gentan down, ou gentan mete l atè. Pawòl ki nan bouch ou, kondisyon lavi l, seksyèlman w ap abize l, fizikman w ap abize l, Vèbalman. Vèbalman w ap abize l, emosyonèlman w ap abize l, men si l vin yon bandi demen, kounye a, kiyès ki fè bandi an? Se sa. Si l bezwen revanj kounye a li vin yon bandi, kiyès ki fè bandi an? Il est le produit de la société. Li se Men ou konn wè dèfwa, ou konn wè dèfwa, yo konn ba des habitants, timoun rete avè yo, konn wè timoun sa yo konn byen sòti paske yo abitye travay. Wi. Yo abitye travay, se pa timoun ki Pòtoprens yo, non, paske timoun ki Pòtoprens yo, moun yo pa nan chan, Men mwen wè anpil timoun, kote ke se an pwovens, se andeyò ke yo mete timoun sa rete a moun, li abitye leve to pou l al nan patiray, li abitye al nan chan pou l travay, li abitye al plante mayi. Dèfwa ou konn wè yo menm yo vini, e m gen de egzanp, e sa ki timoun ki te rete lakay mwen menm, e gen youn kounye a ki Monreyal, ok, lòt la, lè w rive, li se yon gwo abitan li ye, ou konprann, li gen timoun li nan peyi etranje, donk yo abitye travay, yo abitye, tankou mwen menm, m pa bezwen kache w, e lè m te lakay papa mwen, depi 4 è di maten m leve, m gentan al nan patiray, ap pran lawouze, fè tout bagay, konprann, lè m vini prepare pou al lekòl, donk m se moun ki abitye avèk bagay konsa, konprann. E men sa k fè ke m pa janm pè travay, timoun lakay pa janm pè travay, paske e si e lakay mwen, yon jèn gason 5 è di maten, bagay, papa ap di kò dous, ou konprann, l ap fè w leve an sirso pou ale nan patiray, pou ale bay. Donk, de se kote la, ou konn jwenn timoun yo ki bay. Men timoun yo, se lè timoun yo sitou ale an vil, konprann, e kote ke menm si timoun sa ta vle sove, li pa gen lajan pou l pran kamyonèt, li pa konn kote pou l bay, epi dèfwa l vin lage nan lari, gang vin ramase yo, yo twouve yo Site Solèy, konprann, epi ou konn wè anpil, e se kounye a anpil ladan yo k ap bay pwoblèm an pwovens, lè yo rive, paske yo te deja nan gang, wè, e yo gen zam nan men yo, yo lage zam nan men yo, e dèfwa se menm Leta k ap lage zam nan men yo pou yo fè dezòd. Konprann? Donk, se pa, se yon fenomèn ki gen anpil repèkisyon sosyal, anpil repèkisyon ekonomik, ok, anpil repèkisyon sanitè osi. Ok? E donk, W ap pale sur le plan environmental. Wè, an fèt, a tou lè pwen de vi ekolojik, paske y ap detwi ki sa k deja fèt deja, y ap koupe pye bwa pou yo mete, dèfwa ou wè nan manifestasyon, yo koupe pye bwa, yo fè twonson pou yo bare wout la. Donk, ou vrèman pri avèk yon sitiyasyon ki gen anpil, anpil repèkisyon, ke yo pa analize pou yo wè tout repèkisyon sa yo. Konprann? Bon, e nou menm, èske nou panse pwoblèm sa a, se dènye kesyon pou nou fini konvèsasyon jodi a, èske nou panse pwoblèm sa a se yon pwoblèm k ap fini ann Ayiti oubyen se yon bagay ki ka diminye nan ane k ap vini yo? Si plis moun pran konsyans de pwoblèm restavèk la nan peyi a. Bon, e m p ap di ke restavèk ap fini, men sepandan, si yo mye trete timoun yo, paske w ap toujou jwenn paran, tanke pa gen kontwòl de nesans pou paran yo, paske paran ki gen 6, 7 timoun Ayiti, dèfwa li an mezi, se petèt youn ou de timoun pou l ta genyen vrèman, pou timoun nan ta kapab al lekòl, pou timoun nan ta kapab jwenn vrèman manje, pou l gen yon devlopman nòmal. Wè, apati di moman ke yo ta kòmanse ap kontwole sa, wè, tankou m te mansyone l an Chin, ebyen, yo te mande Chinwa yo a yon sèten moman done pou yo gen yon pitit sèlman. Wè, e sa te fèt. Donk, m pa kwè se paske yo te nan mizè, non. Yo te pou afè de demografi oubyen pou twòp moun. Wi, kontwòl demografik, kontwòl de nesans, eksetera. Apre sa, yo vin anlve mezi sa a. Donk, men nou pa di ke fenomèn, sètadi restavèk la ap fini, men se maltretans lan sitou, wè, nou vle ke yo fini omwen avèk maltretans lan, paske ou pa ka se Ayisyen w ye, ou gen yon ti konpatriyòt ou, yo di, yo ba ou li, paran konfye w li pou l sèvi ou, byen, menm si l ta ap sèvi ou, ok, ou pa gen okenn rezon pou w ap maltrete li, ok, sa ou ta renmen yo fè pou pitit ou, se li menm pou ta renmen pou ta fè pou li tou, ou konprann? Menm si ofon ou pa di men fò, omwen ou kapab voye li pou l alfabetize, pou l kapab vin fonksyonèl a yon sèten moman done, fè l aprann metye, tankou doktè Océan te di, paske y a pas de sot métier. Moun nan ki mekanisyen an, konprann, ki fewonye, pe enpòt kote li a, ki konn poze brik, ki konn poze bagay. Donk, se yon plis pou li. Ok, fòk nou aprann bagay sa yo, paske isit nan peyi etranje, moun ki ap fè agrikilti, ou jwenn dè enjenyè, dè syantifik, y ap gen o nivo de la rechèch, y ap fè enjenyeri jenetik. Konprann? Donk, y ap fè tout bagay, ou jwenn teknisyen yo k ap repare machin, k ap fè bagay. Donk, nou gen yon seri de bagay, lè yo kòmanse devlope lakay nou tou, paske ou pa ka pwodui teknisyen non plis san ke ou pa jwenn travay pou ba yo. Konprann? E donk, si w ap di w ap pwodui teknisyen an ayewonotik, ou pa menm konnen, ou pa menm ka ranje yon avyon lakay ou, ou pa menm gen avyon, anyen. Donk, li pa nesesè. Fò w kòmanse pa agrikilti, kòmanse pa lòt bagay kote ki gen bezwen pou fè li. Ok? Donk, se sa. Men fòk gon politik, fòk gon vizyon, yon gouvènman ki gen vizyon pou l fè de previzyon epi fè de pwovizyon osi, mèt de resous nan sa. Ok, paske dotan plis ke sa ki rann peyi a pli pov osi, se lò ke a chak fwa gouvèneman an pati, dèfwa li tou retwouve l nan peyi etranje, li oblije kite peyi a, epi l kite l avèk 500, 600, 700, 800 milyon dola, epi tout lajan sa yo al nan peyi etranje. Si omwen ke l te rete nan peyi a ankò, ou ta di bon, l ta envesti l. Bon, kote y al envesti, se an Dominikani. Donk, ou te gen yon premye minis, m pa bezwen nonmen non l, madanm li se dominikèn li te ye. Mwenn jès, chak fen semèn, li premye minis, se an Dominikani l al pase fen semèn. Ok, l ale sou les belles rives de la Dominicanie. Alò, w a konprann, si w konnen, w a devine. Eskize, te gen youn ki te gen madanm li, yon brezilyèn, wi, girlfriend. Anyway, ann ale. Bon, mwen menm sa m ta di, si m konnen ke kòmant yo, moun ki pral kòmante yo gen dwa, kèlkeswa sa yo di. Mesye nwa yo pwouve m ke nou kapab di, nou kapab jere. Mwen konnen ke gen peyi, genyen lòt pwisans ki mete pye sou kou nou, men an nou sispann fouye twou an. Nimewo 1 pou mwen menm, yo sipoze kòmanse pale avèk moun yo k ap mache fè, pa gen mwayen ekonomik. Afè pitit se, kòman yo konn di ankò, pitit se kanè bank? Pitit se richès, ou bagay. Pitit se richès, li pa richès lè ke ou fè, ou ka okipe yon sèl, ou fè 7, e yon sèl ou te ka okipe al vin viktim, e tout 7 yo vin viktim. E vè demen si Dye ve, pitit kiyès ki pral boule kawotchou a, se pitit ou menm. Pitit kiyès ki pral sibi yon sèten de bagay, kiyès doulè sa yo, non sèlman ou soufri doulè pandan w nan povrete ekonomik, povrete mantal, povrete sosyal, povrete sa yo, lè fini se pitit ou ankò, lè l mouri, doulè sa se ou menm ki pral viv pou tout rès vi w. Mwen kwè ke gouvènman, gen yon sèten de mezi pou gouvènman pran. Li iresponsab pou yon peyi pa ka bay tèt li manje, paske pa moun pa plante, e gen tè, tè yo rete la andeyò, yo vid, se lapli, lè l fè lapli, se dlo k ap pote yo ale. Moun pa plante, se enpòte n ap enpòte tout bagay. Pou gouvènman, fòk gouvènman fè devwa l anvè popilasyon an. Fòk gouvènman, afè gason nwa ap mache pran, jodi a l gen 2 fanm, sa gen 3 fanm, fè pitit avèk plizyè fanm, gen mesye oungan yo ki gen 7 fanm, ki gen 5 pitit avèk chak. Bagay sa yo fòk yo sispann, paske fòk yo kapab ede pèp la konprann ke sitiyasyon y ap viv lan la, si ke pa gon chanjman ki fèt, pèp ayisyen nan 20 tan, nan 30 tan, li p ap bon pou yo. Paske ap gen twòp moun, p ap gen ase resous e pral gen pwoblèm paske pa gen pyebwa, pa gen dlo. Li lè li tan pou medam yo, se pa pondez ke yo ye. Li lè li tan pou yo pran inisyativ yo, menm jan m kanpe m di si m vle fè pitit m fè pitit, si m pa vle fè pitit ki dwa yon moun pou ap vin di m pou m fè pitit? M se pondez ou? M se poul ou? M pa poul ou. Ok? Pou ki rezon m ka kanpe m pale konsa? Paske pa gon moun ki, m pa depan de moun, youn. Epi, peyi kote m ap viv lan, mwen gen dwa m pou m si m vle fè pitit, m fè pitit, m pa vle fè pitit, pa vin ozo pou di m pou m fè pitit. Pitit mwen, vè demen si Dye ve, si m pitit mwen pa pral nan boule kawotchou. Se sa pou moun yo sipoze mete nan tèt yo. Si pitit pa m pa ka al boule kawotchou, poukisa ou menm w ap mache fè pitit, se pitit pa w ki pou al boule kawotchou? Epi lè kawotchou a fin boule pitit ou pa, se pitit ou ki viktim ankò? Yo toutotan y ap boule kawotchou yo. Pa gon chanjman vrèman vre ki fèt. Lè pou ta gon chanjman, kiyès ki viv chanjman yo? Se pa moun k ap boule kawotchou yo non ki viv chanjman yo. Pa janm gen chanjman pou yo. Se yo menm ki fè pitit ankò nan kondisyon an. Se sa, yo sipoze aprann reflechi. E toutotan medam yo, nou gen tout dwa nou pou nou fèmen janm nou, pou nou pa fè pitit. E toutotan pèp la pa ka konprann sa, pa gon gouvènman ki pou di pèp la, yo fè twòp pitit, sitiyasyon peyi Dayiti se pi mal l ap vin pi mal. M swete tout timoun ki devan pòt ka moun k ap soufri nan moman sa. E m swete tout swadizan moun ki gen pitit moun nan men yo, k ap fè yo pase mizè, reflechi. Paske ou gen pitit, Pitit pa w a fè pitit tou. Ou pa konnen vè demen si Dye ve kòman bagay la a ranvèse. Mèsi. Se te yon emisyon jodi a trè enteresan, yon konvèsasyon avèk Doktè Barbier, Doktè Océan, avèk mwen menm, Pierre Claude Robergeau, pou te sèvi w emisyon Chèche konnen sa a. Enben, ou menm ki gen kè, ki gen timoun ki ret avè w, sonje ke se yon moun li ye, trete l byen. Men si w kapab tou, pou pa gen timoun ki ret avè w, fè mwayen tou pou pa gen timoun ki ret avèk ou, paske anpil fwa, lè w gen timoun nan k ret avèk ou, san w pa konnen, ou gen dwa wè w ap abize l, paske se konsa sistèm nan ye nan peyi Dayiti. Alò, m swete ke nou tout te byen konprann. Se nan chèche konnen an, se nan plis n ap chèche konnen an, n ap aprann, n ap konnen. Epi plis n ap aprann, n ap reyalize nou p ap janm fin konnen. Mèsi anpil tout moun ki t ap koute jodi a. N ap ba w randevou pou yon lòt Chèche Konnen nan semèn pwochèn nan. Kenbe la, pa lage. Bye. Bye bye.